Ayiti tèt chaje, Ayiti pwoblèm. Mèdam, mèsye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo epi bay nou yon like. Si w poko abòne, nou mande w tanpri abòne avèk chanèl lan. Lè w fin abòne, w ap peze ti klòch lan epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la. Mèdam, mèsye, gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen, mesye Jenèf yo, lè m di w yo pran kou, yo pran kou, ebyen, mesye Jenèf yo, chèf Jenèf la, twouve l nan yon sitiyasyon ki vrèman kritik. Nou konnen chèf Jenèf la nan yon batay li te genyen ansanm avèk nèg Site Solèy nan yon katye ki rele Bouklin, ebyen, li te resevwa yon bal, ebyen, fòk mwen di w, bal la ta sanble se yon move bal li ye, se yon move katouch, paske doktè e Babekyou mande pou Babekyou al pran swen an Repiblik Dominikèn, kote ke Babekyou li menm, bagay la kòmanse mangonmen pou li, kè Babekyou kòmanse sote, paske plè li te genyen an, li tonbe an pouriti, ebyen doktè a mande an ijans pou yo kapab voye Babekyou an Repiblik Dominikèn pou li al resevwa swen sante. Fòk mwen di w Palè Nasyonal ansanm avèk gouvènman an jeneral, yo di yo pa gen pwoblèm pou yo pran responsab e bandi Jenèf la pou al pran swen an Repiblik Dominikèn. Nou konnen kisa Babekyou reprezante pou pouvwa an plas la nan moman an. Fòk mwen di w si gen yon moun ki enpòtan pou Jovenel Moïse nan moman kote n ap pale la, li pa lòt ke Jimmy Cherizier alyas Babekyou. Ebyen, yè swa, e Palè Nasyonal te rele Babekyou, te an kominikasyon avèk fanmi an, ebyen, yo te voye de twa minis pase wè Babekyou, ebyen, pou yo wè eta sante l, medsen ki sou li a, li mande pou yo ale ansanm avè l an Repiblik Dominikèn pou l al resevwa swen sante, sinon Babekyou sanse bwè chat, oubyen Babekyou sanse bannann, paske jan bagay yo ye la, si pa gen yon bon bagay ki fèt, ebyen Babekyou li menm ap bwa chat. Lòt kesyon n ap poze sou kesyon Babekyou a, nou konnen genyen plizyè òganizasyon entènasyono plis Lèzetazini Damerik yo mande e yo lage yon manda darè dèyè Babekyou, yon manda entènasyonal. Nou konnen ki relasyon Babekyou genyen ansanm avèk pouvwa an plas la, yo pa vle arete l pou n pa di yo pa kapab. Ebyen, lè l rive an Repiblik Dominikèn, pandan l ap pran swen oubyen aprè l fin pran swen, mwen si e sèten ke Babekyou li menm, polis dominikèn kapab arete l menm jan yo arete Sonson La Familia. Polis Nasyonal Dayiti pa t ame de kouraj, pliske li se pwòch gouvènman an pou yo te arete l, ebyen, lè l fè sa l pile pye l an Repiblik Dominikèn, lapolis dominiken arete Sonson La Familia. Mwen menm, mwen di li kapab idèm pou Jimmy Cherizier, nou konnen Nasyonzini, Inyon Ewopeyèn, OEA, yo te mande arestasyon Jimmy Cherizier alyas Babekyou, ebyen pouvwa a an plas la pa te pran nan presyon, li pa vle arete Babekyou, men Babekyou twouve l nan yon sitiyasyon trè kritik, èske lè l pandan li lopital an Repiblik Dominikèn, èske yo lapolis dominikèn pap arete l, nou pa konnen, son dosye n ap swiv pou ou, ebyen Jimmy Cherizier aswè a la oubyen demen maten o pli ta, fòk li rann li an Repiblik Dominikèn. Mèdam, mèsye, toujou sa ki gen a wè ak kesyon bandi nan peyi a, nou konnen mesye Jenèf yo se yon gwoup ki trè trè pwisan. Jenèf la se yon federasyon gang ki gen nan tèt li Jimmy Cherizier, plizyè zòn fè pati de Jenèf la. Nou konnen slogan Jenèf la, e manyen youn, manyen tout, ebyen nou konnen sa k te pase ant bandi Site Solèy yo avèk bandi e Jenèf yo, ebyen nou konnen gen kote ki zòn ki bay dlo, ki fè dlo ale nan zòn Site Solèy la, mesye Jenèf yo koupe dlo a pou mesye Bouklin yo kapab mete tèt yo deyò pou yo rekontinye dyèl la, paske chèf Jenèf la pran bal, li nan sitiyasyon ki trè kritik. Nou konnen nan ti bout videyo nou te jwenn kote nèg ki te tire Babekyou a te fè konnen li poko janm tire yon moun pou moun sa pa mouri. Ebyen, kòm bal la pa t rantre anndan Babekyou jan l ta dwe rantre a, ebyen, genlè bagay la pa fasil, bagay la genlè ap pran yon lòt anplè nan men Babekyou. Ebyen, Babekyou, li menm, li twouve li nan sitiyasyon ki trè kritik. Koulye a la, e nou mande èske Leta ayisyen pa pral entèvni nan zòn Site Solèy la pou moun yo kapab jwenn dlo, paske se pa tout moun nan Site Solèy ki bandi, li gen bon moun nan yo tou. Alò nou pa konnen kisa otorite ayisyèn yo ap fè pou yo kapab rezoud pwoblèm sa, paske moun yo pa gen dlo pou yo bwè e mesye G9 yo ap tann pou lè mesye Bouklin yo sòti pou yo kòmanse pete bal. Nou konnen nan jan de batay sa yo, anpil inosan mouri. Gen plis inosan ki mouri ke sa ki pa inosan. Toujou sa ki gen awè ak peyi Dayiti, yè, yon manifestasyon ki te gen nan zòn Kabarè, ebyen, 2 bis k ap fè Kap Pòtoprens jwenn yo boule, kote popilasyon an boule yo, epi yo boule 2 jèn gason andedan bis sa yo. Fòk mwen di se yon sitiyasyon ki trè kritik. Yè, pwòp fèt drapo an, ebyen, kote ke manifestasyon, machin boule, epi nou konnen nan Washington, kote Ayisyen yo te reyini devan Kongrè ameriken an pou te mande Lèzetazini sispann sipòte Ayiti, sispann sipòte Jovenel Moïse nan desizyon ke l ap pran yo, paske desizyon sa yo se desizyon ilegal ke yo ye. Toujou nou toujou nan lakou peyi Dayiti, nou konnen nan moman la kesyon referandòm nan se yon gwo kesyon k ap poze si wi ou non li ap fèt. Ebyen jodi a yon lòt avyon ateri nan aryopò Tousen Louvèti a, li pote yon lòt kagezon materyèl pou kapab òganize referandòm nan 27 jen k ap vin la. Bò kote Youri Latortue, yon konferans li te bay pou laprès, li di referandòm nan se yon referandòm ilegal, yo menm nan vil Gonayiv, y ap kanpe jiskobou pou referandòm sa li menm li pa fèt paske konstitisyon an pa rekonèt okenn referandòm nan peyi Dayiti. N ap fè yon ti kout pye nan peyi etranje, ebyen genyen yon depite dominiken ki se Dias, ebyen depite sa li menm yo arete l Ozetazini Damerik pou trafik de dwòg, ebyen pou depite sa nan moman kote n ap pale la, li twouve l nan prizon Ozetazini, tandike lakay nou, gon pakèt dilè dwòg ki nan pouvwa a, yo kouvri yo avèk chapo prezidansyèl la, yo pa ka arete yo. Pa bliye ou sou chanèl pa w la, Haïti Actualité, se tout nouvèl sa nou te pote pou ou. Nou mande w tanpri toujou abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante epi pa neglije bay nou yon like. Nou di mèsi epi babay.